Chers amis, bonsoir, bonjour, bon après-midi. Jodi a nou pral pale de maryaj. Si w marye, ou kapab fè byen nan maryaj la. Ok, anpil otè yo konpare maryaj menm jan ak yon biznis. Ok, nan yon biznis, ou sipoze gen lòd nan yon biznis. Ebyen, lè w marye tou, fòk ou gen lòd. Gen lè pou sòti, gen lè pou antre. So, nan yon travay, ou gon lè pou vin travay, ou sipoze vin travay a lè. Epi lè w ap kite tou, ou toujou kite avèk lè egzak. Sètadi ke ou pa ka marye, èske w konprann? Pou sòti, ou pa janm antre. So, fòk ou rele men nan telefòn aprè chak 4 èdtan pou di men ki kote w ye. Se yon bagay ki nòmal. Men si moun nan pa rele tou, ni mari a pa gen dwa pou l bat fi a, ni fi a tou pa gen dwa pou l ap rele sou nèg la pou l ap di nèg la ki kote w te ye. Men yon moun ki responsab, ki marye, ou sipoze rele madanm ou, ou sipoze rele mari w chak 2, 3 zèdtan. Ou konprann? Maksimòm 4 è de tan fòk ou rele madanm ou, fòk ou rele mari w pou di men ki kote m ye. Sa se respè men nan travay. Lè ou pa pral travay, fòk ou rele pou di ou pap ka vini. Ebyen, fwaye w, fòk ou trete l kòmsi m ta di w se yon travay li ye. Nan travay, gon bagay ki rele customer service, kliyan, kliyantèl. Si ou gen yon biznis, kliyan vin achte nan men w, fòk ou di l mèsi. Enben, madanm ou, fòk ou di madanm ou mèsi pou tout sa l fè pou ou. Chak sa madanm ou fè pou ou, fòk ou di l mèsi. Ou menm, chak sa mari w fè pou ou, fòk ou di l mèsi, menm jan ak yon biznis. Nan yon biznis, fòk ou respekte bòs la. Ok, ou pa ka rele sou bòs la. Menm jan ou pa ka rele sou bòs la, ebyen lè w marye, mari w se yon bòs li ye, ou pa ka rele sou li, ou pa ka ranni sou mari w. Ou konprann, li trè enpòtan, se pou w konprann sa, ou trete mari w menm jan a bòs ki nan travay ou a. Si w al rele sou bòs travay ou a, sa l ap fè w? L ap revoke w. Mari w li menm, li p ap revoke w, men si e pa yon nèg ki genyen, ou konprann, pasyans, konesans, li ka batay avèk ou. Si w ap rele sou li, w al anba gagann, ou rele sou li, ebyen li ka pouse w men nan gagann, epi sa w tande a, souflèt mete, epi kout pye, epi batay. Fòk ou respekte bòs la, menm jan w respekte bòs nan travay ou, mari w se yon bòs. Ou menm gason, lè w ap pale a madanm ou, w ape konsidere madanm ou kòmsi m ta di w se yon rèn k ap pale. Ok, fòk ou tande l, fòk ou tande l ki ap pale. Madanm ou se yon rèn li ye, ok, se pou w trete l à la manière d'une reine. Ok? Pa egzanp, lè yon anplwaye ap pale a bòs la, bòs la, li tande anplwaye a. Ok, si bòs la sovaj, y ap menm revoke l menm nan travay la, paske yon bòs pa ka sovaj, ou konprann, bòs la gen dè anplwaye sou sa tutelle, sou sa responsabilité, il ne peut pas être sauvage. Ou se yon bòs kòm mari, kòm ou menm k ap pote pen nan kay la, ou sipoze respekte madanm ou, ou pa sipoze ni ap joure, ni ap rele sou li. Non sèlman madanm ou pa yon anplwaye, so ou sipoze trete madanm ou kòm yon rèn. Fòk ou tande l k ap pale, fòk ou di l mèsi, fòk ou ouvè pòt machin pou li. Sa se pou koutwa, se pou fè tout bagay sa yo. Lè w ap travay, gen de fwa ou santi w pa ka ale. Men ou fè yon sakrifis, ou leve kanmenm ke w ale. Se menm jan nan maryaj, gen de fwa ou dòmi dous pon sou kabann nan. Men madanm ou te di w fè yon bagay pou li, fòk ou trete maryaj la kòmsi se yon travay li ye. Pran l avèk enpòtans, fòk ou leve, fòk ou fè l pou madanm ou. Ou menm si mari w te di w fè yon bagay pou li, byen ke ou fatige, ou santi w pa kapab, ou trete maryaj la menm jan ak yon travay ou t ap fè. Ou respekte bòs la, ou leve kanmenm, ou fè yon sakrifis, epi w ap wè ou gen yon better maryaj, maryaj.